Yon kesyon, minis, mwen se Paul Love Mackendy, m ap travay pou Azorim FM. Kesyon m nan se, chak ane Okap genyen menm fòm pwoblèm sa. Swa nan mwa novanm, desanm e lòt, men kòmansman ane k ap vini. Chak ane prèske menm konferans de près sa yo, menm minis sa yo pral pran, men popilasyon an pa janm sispann konnen pwoblèm sa yo. Donk, èske sèt fwa si, petèt, kapab gen yon asirans vre ke kapab gen yon souf avèk ravin yo nou konnen ki pa kire, sa gen dèzane TPTC pa janm fè travay ladan li, e tant d'autres problèmes. Èske ane sa se pou bon oubyen se konferans de près sa kòm dabitid nou fè l pou nou di ke pral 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 fèt? Poko janm gen yon konferans de près kòm dabitid tankou w di a, ki al vizite ravin sa yo, ki fè yon antant avèk meri a e ki mande meri a prezante gouvènman an yon pwojè de curage pou ravin sa yo. Paske sa se yon fèt nouvo e disi yn semèn majistra a gen pou l prezante yon pwojè, yon bidjè pou kiraj ravin sa yo. Nou gen dwa pa kire tout ravin yo, men nou estime gen de ravin majè. Ann pran pa egzanp Bèl Otès, se sa? Fò nou kire l. Fò nou kire l, paske sa nou pa konprann se ke lè nou Pòtoprens, oubyen lè premye minis la Pòtoprens, li tande gen gwo lapli Okap, gen inondasyon, se yon bagay ki chaje tèt li. Donk, nou pral mete tout an èv pou nou kapab kire kanal sa yo. M pa konnen si konn gen konferans deja ki pale de Bèl Otès, de Vètyè, de lòt. Men m pa konnen sa, m poko tande mwen menm, m poko fè l. Ban m bon enfòmasyon, minis. Eskize m, ban m bon enfòmasyon, wi. Gon kanal ki fenk kire tou resaman la, minis. E sa pa gen kèk atan, sa pa gen kèk mwa non. Li gen plen ankò pi rèd wi. Sa vle di kanal sa, selon enfòmasyon ke m genyen e pale avèk kòm pale avèk des enjenyè, fè konnen kanal sa mezi ke li a, de lajè, li te pi laj, e kanal la gen des milyon ki te dekese, ke nou poko janm konnen chif sa yo, kanal la replen ankò wi. Alò, e gen yon bagay pou nou konnen tou. Lè Okap te gen 25 mil moun, avèk kounye a kote non sèlman gen yon gwo egzòd riral, epi anplis akoz de ensekirite a, Okap vin tounen yon veritab plak tounant. Se la plaque tournante d'Haïti, se pa menm sitiyasyon. Donk, nou dwe pran yon bòn mezi de sitiyasyon sa a e ann pa gade le passé. Ann gade sitiyasyon nou gen devan nou kounye a e nou dwe fè fas a sitiyasyon sa a. Garanti m ka ba nou, se ke Premye minis la vle fè fas a sitiyasyon sa a. M pa konn pou lòt pwoblèm. Se Donald Germus, Radyo Televizyon Karayib, sektè enfòmasyon Radyo Tropikal. Gen moun ki viktim nan mache boule, machin boule, gen moun ki sinistre, ou pote yon kòb. Èske se kòb ou pote pou lamèri pou fè machin sa yo kado, oubyen lefètke ou pa vle di chif lan, se ou vle pwouve vrèman ke ou nan pouvwa opak, ki pa nan transparans ditou? Alò, m sot eksplike li ke nan lè gen ijans sa yo, gen de mekanis ki an plas pou reponn. Lè peryòd mache klini an, tout moun te konstate te gen yon flou nan kesyon politik yo, anpil bagay te o pwen stope. Pwoteksyon sivil nan kad misyon l ki se asiste popilasyon an, dayè pwoteksyon sivil anndan minisipalite a tou, te fè de rekèt o nivo de gouvèneman. Sa se yon premyè rekèt pou asiste de machann viktim. Mentnan, rekèt sa yo, kòm nou konnen l, nou fèk sot gen yon nouvo minis finans, donk mwen sot di sa, n ap asiste moun sa yo jiskaske nou sa rele nou pati vè relèvman imedya yo. Majistra sot anonse desizyon pou mache a. Mentnan, asistans a moun sa yo pou rekapitalizasyon, sa se yon premyè demach. Premyè demach a kou tèm pou le moman ki deja nan ministè finans. Mentnan, yon dezyèm fòm dasistans, se remete moun sa yo yon kote, kote y ap bokou plis alèz avèk yon lòt fòm dasistans pou rekapitalizasyon, jan m di a, nan kad pitit mwayèn antrepriz. Sa se yon lòt dezyèm fòm asistans. Mentnan, pou moun ki viktim, ki pèdi kay nan inondasyon, eksetera. Kòm ayodinè, nou toujou fè an sòt aske gen de asistans ki founi. Asistans sa yo, yo de lòd de asistans ponktyèl jiska de asistans a reyabilitasyon. Mentnan, minis lan sot di yon bagay. E nan anplè vil yo ap pran, sitou vil Okap, yon demografi akselere, se de veritab pwogram e pwojè ki dwe mete an èv pou rezoud pwoblèm nan. E m sot anonse l talè a deja, nan debi mwa mas la, nou nan yon veritab diskisyon sou kouman rezoud definitivman, nan kad yon gwo pwojè laj rezilyans ibèn entegre ak jesyon risk ak dezas, rezoud pwoblèm grann vil yo e sitou an kòmansan pa la vil di Kap Ayisyen. Nou pa t la nan nivo sa a. Men sa di l, nou pa t ko la, nou pa t ko nan dinamik refleksyon sa a. Ò mwen di l se prèske si apati de lane 2026, ce projet va démarrer nan vil yo. Avèk dè vil satelit, ou pa ka manyen Kap Ayisyen si w pa manyen vil satelit yo. Si w manyen Kap Ayisyen, ou fè de gwo pwojè rezilyans ibèn nan Kap Ayisyen, tout moun sitou bò Emil yo ap vini. Se poukwa nou di Kap Ayisyen e dè vil satelit. Donk, sa vle di, à ce stade où nous sommes, se vre, gen de pase ki douloure, nou dakò. Men, nou gen de pwojeksyon sur yon avni ki ka rezilyan e dirab anndan depatman Nò a. An menm tan tou, m vle mande popilasyon an tou kolabore nan yon dinamik de pwoteksyon yo menm tou. Ka pwoteje anviwònman kote y ap viv, se pwoteje ou menm, pwoteje tèt ou. Pa egzanp, si nou gade sa k ap pase la yo, se vre Leta gen responsabilite l, men gon dualis ant sa sitwayen ap fè sou espas la avèk sa k ap pase nan vil Okap la. Pa egzanp, yon senp bagay, w ap ou fin manje yon nan yon bwate, yon siwofòm ke w pa t dwe itilize, ou fè yon sèl bagay, lage l nan lanmè a oubyen lage l nan egou devakyasyon. Alò ke meri ap fè de jefò dèfwa pase pran fatra. Men moun yo, defwa mande yo sa. Gen yon ti, yon sòt dendijans pa rapò a kote n ap viv la. Pi fò kanal nan vil Okap yo bouche avèk plastik, styrofoam. Se konsomasyon popilasyon. Se vre, ou pral di m ke kote pou yo met fatra yo. Men m vin Okap plizyè fwa, m gen de gwo jefò k ap fèt pou yo retire fatra nan lari. Donk, m mande popilasyon an kolabore. Ann konsève fatra a pou nou di tann meri a pase vin pran l, paske se gwo pwoblèm. Tèt mòn yo tou, tèt mòn yo, si w gen, si w anvi koupe yon pye bwa, plante yon dizèn anvan, yon dizèn. E n toujou ap fè sa kòm sansibilizasyon bò kote nan pwoteksyon sivil pou moun yo gen des actions citoyennes sou anviwònman. Sa ki rive Okap la, se pa yon aza li ye. Se, jan minis lan di la, yon degradasyon, yon demografi akselere, men osi des actions ke nou menm nou mennen sou anviwònman an. M ta poze nou tout jounalis kesyon la, konbyen fwa nou sonje lè nou gen yon bidon plastik nan men nou, pa megad, nou gen dwa di nou jete l. Se pa paske nou vle non, men se yon pratik kourant. Men gad bò lanmè a pou nou. Donk, m panse ann chanje pratik yo, ann chanje konpòteman yo pou nou kab ansanm jere risk yo nan komin nou, nan depatman nou. Jeneral. E